Ah, m pa tande w menm non papa. Ah, nou la, nou la monchè, lòt semèn nan m gen pou m vin Ayiti men. Ah bon, m te gentan wè sa papa. M gentan konnen depi w rele m la konn se Ayiti w ap vini. Yeah, men m pa gen kote m fè la desann men. Kisa? Ou pa gen kote pou fè la desann? Pa fè sa monchè. Souvan, enfòmasyon yo konn la anba je nou, epi nou fè kòmsi nou pa konn anyen, nou pa devlope may nou. Ebyen, kòman sa menn? Gon kote m ap refere w monchè ki se Bèl Alèz Otèl monchè. Men ki jan de sèvis yo bay? Ki sèvis li bay? Ok, rete la m pral eksplike w menn. Hello hello guys kòman nou ye? But jodi a mwen pote yon bon nouvèl pou nou. But ou menm k ap viv Ozetazini, Ayiti, toupatou dan lemond, donk ou bezwen yon ijans, donk ou ta bezwen vin nan Nòdwès lan, ou pa gen kote pou fè la desann, donk m ap refere w Bèl Alèz Otèl. Bèl Alèz Otèl se kote ki bay pi bon sèvis, otèl ba resto, tout bagay nèt. Hi! M ap kite 2 nimewo sa yo anba pou plis enfòmasyon. Kèt mesye, sa k pase menm? Bon, ou wè, m te fè l, m ap refè l ankò. Leve! Balon! Balon, kontye! Ça va? Ça va? Wi. Kòman w ye, papa? Trè byen, wi. Kote w pral la? Ou konnen, papa, ou te di m yon ti gason konnen jodi a l ap vini. Ah, m bliye bagay konsa, wi. Wi, papa, m te gentan voye lokalizasyon an pou li. M panse l ka gentan rive nan moman an. Ah, ben ok, al kraze l. Oh. Mwen wè aprè l ekri m la, sanble l gentan rive wi, papa. Al degaje w, m ap tann li. Dakò, papa. Dakò, pitit. Sa pa G wè m mesye, G kouri mesye. G! G! Rete, pa zonbi mache sou moun gwo midi mesye, e pa nèg sa m konnen k mouri an. Hey, voye voye pou kase kou m la, mwen m pap rete. Adji monchè, m pa mouri, se mwen menm Kelo bòs. M mèt vini papa. Talè Kelo resisite kanmenm? Èske se ou menm ki la? Èske ou vin ap manje? Si ou vin ap manje, m pral kote w. Si w pa vin ap manje, m pa pral kote w zanmi. Ah monchè, vini papa, vin nou pale menn. M pa t ap vin kote w non papa, e paske yo ban m yon komisyon pou m ba ou ki fè m ap vin kote w. So, baby, ou tèlman bèl jodi a, anfen. Mèsi. Menm si ou toujou prè pou satisfè m, ou toujou prè pou ban mwen kouraj, men pou mwen menm, m santi m vrèman dezole dèske m al pwopoze mwen pa reyisi. M twouve m nan yon sitiyasyon trè anbarasan. Bebe, ekout, se pa premye fwa sa rive. Se pa premye fwa sa rive ke yon moun al pwopoze e li menm li pa reyisi. Bebe, please, m vle w retire tristès sa nan vizaj ou pou mwen. Paske ane pwochèn, m panse ke m ap fè tout sa k posib demen pou m travay ansanm avèk ou pou w ka reyisi. Ok cheri? Men cheri, m pa t mete atansyon sou sa. Bebe, m konprann, ou konnen egzamen ofisyèl se konsa menm li ye. Se chans li ye bebe. So, m vle w retire tristès la nan san w, ok? Ebyen ok, mwen eseye konprann ou toujou prè pou satisfè. Ok bebe. Men, m konnen m fè w konfyans anpil, m chwazi vini. Men se pa paske m konn kiyès paran w ye non. Cheri, papa m te gentan di m konsa ke l pa p fè w wont. M koute sa. Yon ti peu. Mwen rive cheri, mèt chita. Mete w alèz, ou lakay ou cheri. Ok. M ap rele papa. Papa! Papa! Wi. Èske se ou menm tout bon? Èske ou resisite menn? A monchè, m pa t mouri papa, m pa t mouri menn. Pou jan m wè w pran bal sa yo, mwen menm lè m kouri a papa, dirèk lakay la m ale. M pran 2 bal nan lestoma a menn. Ou pa mouri? Se Bondye ki fè m la toujou, e gran Bondye wi menn. An pa sa, Bòb nèg an, Bòb, ou konn Bòb te nan prizon. Oh misye te nan prizon? Oh misye t ay batay pou l ay tire revanj frè. Kounye a lapolis pran misye. Misye te nan prizon kounye a yo lage misye. Kounye a la. Mwen renmen misye nèg, m ap fè tout sakrifis pou m misye alèz pou nou pa nan zen bagay. Mwen renmen misye anpil wi bòs. Nou konnen se mwen ki pi bandi nan baz la. A kote sa, yon vye lach wi. Kounye a la, Bòb ban m komisyon an pou m ba w, li di m konsa, li bezwen w, li bezwen w tankou li nan lòt baz la ap entegre w nan baz la. Kounye a m gentan di Bòb, bon konsa se mwen k ap fè manje nan baz la. Non, apa de sa tou menn, ou konnen m pran 2 katouch m pa mouri. M bay fè mò anpil wi. Anpil mò. Moun ka mouri. Ou konnen m avè w tou frè. A wi sa kòman ou regle? Nan ki lopital ou te ye menn? M pa pase wè w e pa fòt an non nèg. Mwen se kounye a mwen gen move zanmi vre. Ah e pa fòt mwen papa. Move zanmi. Nèg grangou nèg ti manje k gen yo e pou mezi fòt an m pa ka pote yo pou. Se bon Bondye ki fè m pa mouri m di w. Ay kote bal 2 bal sa rantre papa. Nan kè w, yo pike kè w. Si yo te pike kè m m ta mouri wi. Se gran Bondye ki fè yo pa rive nan kè m wi. M te mouri tap byen bon nèg m ta bwè anpe kafe avèk pen nèg. Non men konsa se sèl de manje ou ye ou menm. Oh e pa sa m di ou tande sa m di a. Afè nèg m wè Bob m renmen Bob. Si se fimen si se grenn sigarèt n achte pou nou fimen n ap fimen ansanm. N ap bwè kleren an. Ou chonje sant bouch lè w te ban mwen an lè w te bwè 2 zewo a m pa pran l nan men w ankò non papa. N ap bwè kleren ansanm m renmen Bob e sèl de manje ou ye ou menm. Wè jan w bon ti gason lè w sot nan bagay la ou wè la fò w ta pran 2 bal ankò w ap pi bon ti gason. Sa vle di. Misye gentan mennaj ou, m wè w chita bò kote l la, m pa konn sa k pase. Hein? Pase la, pase la pou mwen. Tanpri, tanpri, tanpri. La pa plas ou. Wi, jenòm, kòman w ye? Tout bagay anfòm pou mwen, e pou ou? Tout bagay trè byen, avèk Jezi nou la. Dakò. So, sa vrèman fè m plezi ou vini a la pou Vava. M santi m kontan paske Vava t ap pale m de ou menm, de yon moun ki pou vin la. Paske se pa tout jenn gason ki t ap pran chans pou vin lakay yon paran konsa. So, m vrèman felisite w pou sa. Wi, m te gentan pale ansanm avèk Vava, but se renmen m renmen l e m prè pou m fè tout sa k posib pou li. Bebe, m tèlman kontan. Mwen menm tou, cheri. So, baby, gen yon lòt bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou nou pale. Kisa l ye a, cheri? So, bebe, ou konnen ke m te wè ansanm avèk Mia? Oh! Mia? Yeah, m te wè ansanm avè l. Sa k pase Mia? Mia pa janm vini lekòl. Bebe, so, Mia ap eksplike m yon ekip bagay, so, m vrèman pa ka konprann. So, epi se vrèman tris osi. Waw, ebyen m ta renmen wè Mia wi. Ou ta renmen wè Mia? Bon, m panse ke m te pran nimewo Mia, e lè m panse ke lè m pral pase l yon vizit epi m ap pran pou nou pale ansanm. Epi baby, sa ki pase Mia, se ke li di m konsa ke li te ap viv ansanm avèk yon frè l, epi frè l la deklare l ke li renmen l, tou sa, e li menm arive fè kadejak sou li. Oh! Ya, se sa k fè ke li pa t kontinye avèk ane lekòl la. Tèt chaje, tèt chaje. Yeah, e m menm rive pi lwen ansanm avè l, m mande si ke li pa t al lopital pou l wè si pa gen bagay ki pi grav ki rive, but li di m non, but. Ka gen bagay pi grav ki rive, kòman frè fè kontize sè li? But se sa ki m ap poze tèt mwen kesyon, but. Wow, fòk nou ta wè Mia wi. Yeah, fòk nou wè Mia. Mi n a kreye yon fason kanmenm pou nou rankontre, pou nou wè Mia. Yeah, but pa gen pwoblèm, so nou p ap ka rete twòp, so. Mwen te kontan wè w anpil wi cheri. Mwen menm tou cheri, je t'aime. Je t'aime aussi. Non, m gentan di sa men. M pral fè anpil mò, nèg, pral gen anpil moun k ap mouri. Anpil moun k ap mouri. M gentan konnen lòt ti patnè a, tout kou tout kou fò misye nan prizon. Pou misye nan prizon menm wi. Misye gen fanmi, misye gen madanm, misye gen pitit. W ap tchwe tout. M ap tchwe tout. M pral fè anpil mò. Bon, menm si ou menm, m ap pete do pye w ak katouch. Ki do pye? Ou menm. Se pa do pye k ap chache bagay pou m met nan vant mwen an? An, mwen gentan konnen. Se pa sa w t ap di, papa. Di, antouka m pa rete non. M ap dekòd mwen tcheke Bòb. Enben tcheke Bòb nan menm paske Bòb gen bezwen w frè. Pa bliye m non papa. Pa gen pwoblèm papa. Sa k tonbe wa vin di m. Enben oke frè m. Enben oke. Gade koze mesye ti gason an pa mouri non. Mwen m tou lage pye m tou papa. Wi jenòm, an palan de sa, pale m de ou. Ok, mwen se Ricardo e mwen tèmine etid klasik mwen. M ap etidye dwa nan inivèsite. E se konsa Ricardo t ap di mesye a kòman l ap viv, men ak kiyès li t ap viv, ke li t ap viv ansanm avèk manman li e depi l fèt li pa gen papa. Manmi. Pitit mwen. Wi, cheri. Men mwen, cheri. Avanse non, manmi. Manmi, ou ka remake chak jou m ap souri, m ap w ap fè m rejwi de tanzantan. Men ofon gon bagay k ap trakase m manmi. Ou pa di m kisa l ye koz ou pa mete m chita pou w pale ansanm avè m vrèman. Gen yon kesyon m ta renmen poze w manmi. Ki kesyon l ye la pitit mwen? Se tris pou m ta poze w kesyon an men m oblije paske sa manke m anpil. Papa m manmi, mwen ta renmen konn kiyès ki papa m paske m ase gran pou sa. Pitit mwen, se mwen ki manman w, se mwen ki papa w. Men kòman sa manmi? Wi pitit mwen. Ou sèl ou pa ka fè m vrèman. Wi, m vrèman felisite w pou sa, se pa tout jèn ki rive nan nivo ou ye a, so m apresye sa. Byento ou ta renmen konn kiyès mwen ye. Of course, paske m ta renmen konn kiyès ou ye, paske se ou ki nouvo papa m kounya. Ey kanpe la manman pa rete yon pa depi w bouje m ale. Tonnè, ou menm ankò ti gason. Mè wi, dat m ap koze avè w se jodi a ou resi reponn mwen. E m konnen sa k fè w reponn mwen jodi a, ou pran nouvèl m pral nan gwo baz, se sa k fè w reponn mwen jodi a. M pa gen pwoblèm avèk sa. Ou menm Gina nan baz. Kòman w fè nan baz sa? Sa k mennen w nan baz sa ti grangou? Ey gade lè w ap pale ak Dexter fò w konprann wi. E si grann mwen te sou mwen la m t ap pete do pye w. E sa k fè m pa t ap pete do pye w e paske jodi a m gon lanmou pou ou e jodi a w reponn mwen, m gon lanmou k ap degaje anndan m pou ou e sa k fè m pa t ap pete do pye w. Eeh gade di kounya la m ta bezwen renmen se ou m ta pran kilè m te gentan renmen ansanm avèw sa enpav gen bagay fè wout mwen tande. An w ale, genlè w pa reponn mwen vre. Ebyen oke tande, an pasan w pa gen manje lakay ou a? M ale mwen. Mwen se Walter Pierre. Walter Pierre. Ricardo. Ti manmi. Kote w te ye cheri? M te devan manmi. Men sa w genyen? Ah, m pa alèz manmi. Ou konnen bagay, bagay sa ap toumante m. M pa alèz. Ou konnen manmi, se vre ou fè tout sa k depann de ou pou m alèz. Men m pa fin rive alèz paske lespri papa m manke m. M santi fò prezans li ta bò kote m tout tan. M pa gen gou papa. Poukisa se yon pitit tankou m k ap pase tout mizè sa yo? M santi m pa ere ditou. Pitit mwen. Wi, papa m manke m. Kòm ou pèsiste m ban m touche w. Pitit mwen, depi papa w te fin ansent mwen, m pa t janm wè l ankò. Men m te gen yon dènye grenn souvni mwen te genyen m ap montre w. Sa se papa w, pitit mwen. Men manmi, kòman papa m te rele menm? Papa w te rele Walter Pierre Ricardo. Se Walter Pierre papa m te rele? Wi. Men kisa ki lakoz tout sa? Èske se ou menm ki. Sa vle di ou se papa m?